Yo pa gen dwa pou anpeche nou pou n rive devan anbasad la. Li pa akseptab. Nou panse jodi a, si nou nan mizè, yo konplis. Si nou nan sitiyasyon ke nou ye a, si gen gang ki ame, yo konplis. Se poutèt rezon sa a nou vin isi a, pou nou di yo libere peyi a. E n pa dakò avèk okipasyon. Nou di pli jamè nèg yo okipe nou an 1915, yo vòlè lè, lò nan rezèv peyi a nan bank santral. Nou pa ka aksepte jodi a nou a inèdtan 45 minit pou y ap vin pale nou, nou pa ka rive la. Nou pa nan teritwa anbasad amerikèn. Nan teritwa, nan teritwa, nan teritwa Ayiti. M pa rekonèt, m pa rekonèt trete sa a ki di depi anbasad la yon kote, pou tè a fè pati teritwa de peyi ki gen anbasad la. Paske si nou nan mizè kote nou ye a, si nou nan grangou kote nou ye a, si nou nan ensekirite kote nou ye a, si nou nan sa ki gen la a kòm pwoblematik, yo mete nou ladan l. Nou pa ka aksepte sa. E nou di, polis nasyonal, ou pa polis amerikèn. Si w se polis amerikèn, fout ou anba, anndan anndan. Ki ba nou, ba nou la. Si w pa ka pwoteje nou, e nan katye popilè w rete tou. Ki kote ou ka ret Bèlvil? Sa w ye pou al ret Bèlvil la? Mesye pran konsyans. Se yon batay pèp. Fò n rejwenn pèp la nan batay la. Bon, jodi a, selon Konvansyon de Vyèn, teritwa sa a se teritwa Etazini li ye. Bon, sèl kote k Nou pile teritwa Etazini an, teritwa ke l pataje, fwontyè ke l pataje ansanm avèk Ayiti an pou n vin di yo ke nou konnen ke sèvis sekrè lakay yo patisipe nan touye yon prezidan nan peyi a. Menm jan avèk Lafrans, menm jan avèk Kanada. Nou konnen ke yo vle detwi valè Jean-Jacques Dessalines. E jodi a, nan mwa yo te asasine Jean-Jacques Dessalines, nou wè y ap prepare yon misyon, yon onzyèm misyon pou yo vin touye nou, kontinye piye richès ke n genyen. Men n ap di yo ke nou wè revandikasyon ayisyen yo jodi a, se menm revandikasyon sa ki Lafrans. Pouki yo pa prepare menm misyon sa pou fransè yo? Pouki yo pa prepare menm misyon sa Larisi? Paske la, paske Poutine lakay li Poukisa y ap jan y ap sipòte Ikrèn nan, yo pa ka sipòte Ayiti konsa? Poukisa yo pa ka bay? Poukisa yo pa dakò pou polis nasyonal la ekipe? Pli jamè nou pa dakò! Nou ipokrit twòp ameriken sa yo! Nou fout ipokrit! Se yo itilize. Nou wè sa sot fèt resaman avèk on nèg k ap travay anbasad, k ap travay Nou ipokrit twòp! Polis nasyonal pa ka jwenn materyèl pou konbat gang epi jodi a n ap bay Ikrèn dè milye de dola pou ke l al konbat avèk Larisi. Nou ipokrit! M vin di nou nan tou je nou, nou ipokrit! Nou pa ka aksepte yon bagay konsa! Kote ke yo atake peyi a an 12 janvye 2010, yo pwovoke yon tranblemanntè ki asasine tout Ayisyen ke n te konnen yo. Nou pa jwenn jistis. Se yo k fè kolera pou nou. Pou Ayiti libere. Sa Mario Grand fè. Sa Mario Grand te fè. Wi. Sakrifye m la. Pa tiye m an lach. Wi. M gon kondisyon de lwa wi la. M gon kondisyon de lwa. Gen kondisyon 1850. Sèlman nou bezwen di nou menm nou se dè konseye. Tanzantan n ap avanse. Vous êtes la. M wè nou, lè bandi yo ap tire nan nou, men nou menm pou mwen la n ap ba yo. Pase nan de. Pa vre? Kiyès k ap pwoteje? Pou yo ba w yon djòb. Kite djòb la. Kòb y ap peye w, konbyen kòb? Ou touche 50 mil goud. Non, ou pa touche 50 mil goud. M garanti w, si ke yon fanm milatrès ta renmen w, paran l ap vle pou yo tiye w, men w ap pwoteje enterè yo. W ap pwoteje enterè yo. Kisa w ap pwoteje enterè yo? Ey! Pran m non. Pran m! Ban m bay mesaj mwen nan anbasad, epi m al pran palè a. Nou pa gen kran? Kiyès nou pè? A wè nou pa sòlda. Nou gon grenn bagay nou pè. Nou se dè lach, nou pa dè sòlda. Oh, kiyès nou pè? Nou pè Biden. Biden ki son mons k ap kreye kriz ant limanite nan mond lan. 70 an jenosid l'OTAN fè. Etazini a été enkapab. Hein? Vwala, Biden a été enkapab d'entèveni an Ikrèn. Les Américains, poukisa ou pat ka ale? Hein? Poukisa ou pat ka ale? Nou pa bezwen yon fòs Kanada. Jamè. Paske Kanada ak Ameriken se menm. Se menm mons yo. Kanada, yo gon diplomasi ipokrit. Yo vle vini sou pretèks se Ameriken n ap di non, epi yo vle voye yo. Non! Kanadyen yo. Hein? Sou prezidans Paul Eugène Magloire, yo vòlè 10 milya dola pou Ayiti. Aprann sa tande. Epi tou, yo te pran pwofesè nou yo, entèlektyèl nou yo, ki te bileng, ki pale plizyè lang. Yo al fòme yo entèlektyèl o Kanada. Epi lè fini, kisa yo fè? Yo vin tiye sa k te vle patriyòt yo. Non, memorandòm Kanada la. Kanada tiye zansèt nou yo. Menm jan a Etazini ki te fè l. Menm jan a Etazini ki te fè l. M vle souvrènte peyi m. Pa tiye m kòm lach. Pa tiye m kòm lach. Men, fò n gen kouraj. Hilaire Mialine, ou s on kriminèl, ou s on gangsteres. Se ou menm ki ame Jenèf. Se nou menm. Nou lach. Nou pa ka konn kòman pou nou goumen ak Poutine. Nou wè Ayiti gen tout min ki ka fè zam ipèsonik. Se sa k fè yo bezwen pran Ayiti. Yo pa vle met endistri. Yo bezwen mache sou san pèp la pou yo pran lò, dyaman, kuiv, petwòl. Se pou sa. Se pou sa. Se pou sa. Se pou sa. Se pa gen yo genyen m non. Chak tan m avanse la, nou avanse la. M konprann sa deja. Sa m abitye, m s on aktè. M s on aktè. Men sa n ap fè a? Nou pa ka poze moun.